mwen te santi vrèman Rose, e mwen menm ki fè voice la, mwen te ale nan yon otèl kote Rose te desann. Li t al, non, pou nou t al chèche l, mennen l legliz pou l al chante. Men lè mwen menm Rose te gentan gen yon ponyèt li t endikap, li pa t santi l dan le ben. Lè mwen menm mwen leve Rose, m santi Rose pa gen Rose ladan l vre, se non an ki la avèk yon pil rad. E si se Rose se te madanm pa m li te ye, ò si l te sè m, oubyen, men si m te menm nan fanmi an, m t ap di wo, Jòj, èske w pa santi Rose ap fini nan men w? Lè mwen an santi m ap gade Rose, m wè Rose vrèman. Mwen te vrèman pa t konprann, mwen te panse se te Rose ki pa t bon moun, men m pa t ko tande voice li. Anpi Jòj li menm, li te konn ap pale m de Rose, l ap di m Rose se mechan, Rose se move moun. Tandiske se manje l ap manje sè a debout, e sè a pa ka pale. Sè a li menm, pa rapò de levanjil, l ap soufri. Men lè Rose fin fè konsè a nan Aruba, li ale Lamerik, men sa vin fè tout moun ki te ap tande Rose, yo vin pa ka konprann kòman Rose fè ap chante epi pou fwaye moun rete byen, anpi fwaye pa l ap mache mal. Enben sepandan Rose fin rive Lamerik, anpi n ap tande voice Rose, nou wè gon kansè andedan lavi a. Se pi gwo krim. Pi gwo mechanste, pi gwo kriminèl asasen yon gason kapab fè yon fanm ayisyèn, lè fi a fin moute sou choukèt lopital, pa sezaryèn li fè 4 pitit avèw, anpi pou arive jwenn mwayen pou manje tout sal genyen, tout ti kòb li fè nan chante a jòj manje tout ti lajan an, epi finalman lap pèdi nwit lap kopye chante. Epi ou menm wap lap chante epi ti kòb li fè ou pran ou al manjel e pou wè lal wè fanmil an Ayiti lè lal wè fanmil Ayiti pou jwenn mwayen pou fè lavay sèvo pou timoun li kite dèyè se timoun yo ye yo pa gen anyen pou jwenn mwayen pou di timoun yo se lòt gasonl gen anyen epi pou yo rayi manman yo epi pandan setan sè Rose al wè manmanl li pran tout ti lajan li baw manjel. Pa mwayen ke li pa gon poul nan peyi l si l ale kote pou l dòmi, li fè 2 pyès kay an Ayiti, kay manman ni chak lè l Ayiti pou l ka jwenn kote pou l fè vakans. E nou konnen ke lè w Ayisyen pati kite peyi w, ou pa ka yon gwo atis konsa anpi lè w tounen an Ayiti tout moun konnen w, legliz ap chache w tribò pa bò. Anpi si w te kite manman w nan yon ti kay pay kokoye, Anpi se nan menm ti kay pay kokoye a pou legliz ap vin chèche w. Kounye a legliz pral di valè kòb ou fè nan chante pou kisa w fè w pa ou fè yon kwen kay pou manman w dòmi. Enben li la li te vin gon wonte l fè yon ti kwen kay. Se kay sa a Jòj di l pou l al vann li pot lajan ba li pou l manje. Men mesye ayisyen parèy mwen yo, ala mechan nou mechan! Si pou mwen menm k ap pale avè w la, m ta gen yon kè tankou w, se ke Bondye pa t ap menm bezwen kite m rantre nan syèl. Se yon mechan m t ap ye depi sou latè. Kriminèl! Jòj monchè w se yon kriminèl. Ou kite sè Woz mouri jan l mouri a. Li mouri de fwa. Li mouri de fwa. De mizè. Sa k fè l mouri de fwa? Li mouri debout, li mouri kouche. Men Jòj m ap di w, an verite gason m w ap peye sa. Jòj, si w konn vwa w ka menm konn ki moun k ap pale avè w, sonje se mwen k t ap pote Woz, ki t ap pote l soti tout kote l pou ale legliz, se mwen k ap leve l met nan machin. Monchè, lè m te rive nan ayewopò a, m te wè Woz te gen yon timoun nan men li. Ou te vle pran valiz la pou w te leve l. Monchè, se mechan ou ye. Nou pa bezwen w. Nou pa bezwen w nan lavi nou Jòj, ou se yon malveyan. Lè w te rantre nan legliz pa bò isit nou wè w te sanble moun men se yon kriminèl. E m pa kwè gen yon lòt legliz k ap bezwen w. Paske nou menm nou renmen fi ayisyèn anpil. Se pa paske fi a bezwen madanm nou, li bezwen sè nou pou nou renmen l. Nou te renmen Rose anpil e nou te renmen w tou. Nou te renmen w tou. Paske yon gason ki bon, ki kanpe bò kote yon fanm w ap chante se yon poto w ye pou li. Men w se yon kriminèl, ou se yon mechan. Yon sèl bagay m garanti w Jòj w ap peye sa. W ap peye sa. Jòj, pa bliye. Nanm ou gen pou l separe avè kò w. Lè w mouri, kò w pral pouri anba tè. Chè a pral pouri, men an verite nanm ou gen pou l soti vivan, pou l al devan lesyèl, pou l al rakonte le byen e le mal ke w te fè lè w te sou latè. Premyè mal ou pral rakonte, Bondye pral mande w kòman w te sèvi avè sèvant lan. Li fè estwòk. Jòj, m pa konn si w raple moun sa k ap pale a. M p ap ba w non m, men kou m di w w ap konn kiyès k ap pale avè w konsa. Wa sonje pandan Rose te nan otèl la, m al wè nou, m ale m fè masaj, m boule kleren nan asyèt e pou l fè l cho, anpi pou m boule balèn, pou m fè masaj pou li, m rale do l, m rale ponyèt la. Lè Rose te chita sou chèz la, ou menm, w ap mache ap fè anviwònman, w ap gade mwen menm k ap rale ponyèt la, m rale ponyèt la avèk yon lwil cho. Asta ke m di sè Rose, si w rete pa bò isit, mwen menm m garanti w, mwen menm m ap fè ponyèt la revni ankò. Ey, ou te kanpe w ap gade Jòj, kòman w fè gen madanm ou, ou pa fè masaj pou li? Kòman w fè gen madanm ou, li pral lopital, ou pa benyen l, ou pa fè twalèt, ou pa met rad sou li? Monchè, w se yon gason salòp, ou se yon pastè salòp, ou yon vye dyab salòp k ap devlope nan lespri w. Paske mwen menm, m renmen fanm ayisyèn anpil. Fanm nan lèd mwen renmen l, li bèl mwen renmen l. Li rich mwen renmen l, li pòv mwen renmen l, paske Lespri Bondye ki nan lavi mwen, li fè m konnen tout fanm ayisyèn yo, se sè m yo ye. Nan mitan pil sè sa yo, mwen gen yon madanm. Mwen pran youn, mwen marye. E sa m marye a, m trete l byen, e nou viv byen. E m ap di w, Jòj, ou se yon salòp, ou pa konn konsekans lafanm. Ou merite pou yo ta pran yon wobòt pou yo ta mare pou yo met viv nan kay avè w. Se yon wobòt pou w ta genyen, pou w ta viv nan kay avè w, yon wobòt ki fèt an blòk fè. Li ta sèvi w madanm, epi li ta sèvi w pou kwit manje pou ou, paske gon seri de gason ayisyèn se wobòt pou yo gen pou madanm yo, yo pa gen dwa gen fi, paske fi twò presye, fi twò chè, fi twò bon, fi twò saj, fi twò gou, lè w gon madanm lakay w l ap ba w manje, gade m gon madanm lakay mwen, gade madanm nan gade m byen, nou sèvi byen, 5 kòb li se pou mwen, 5 kòb mwen se pou li, lè bous mwen pèdi li chèche l li ban mwen l. Lè mwen menm mwen pa gen kòb, m al nan valiz li, m pran kòb. Lè l pa gen, li di cheri m pa gen kòb, m di ann ale. N al nan makèt, lè nou vini, ti kòb nou se pou nou. Nimewo kwenta bank li se pou mwen, nimewo kwenta bank mwen se pou li. Jòj, poukisa w pa t vini pa bò isit lè w te vin isi a, ou te di m pou m te fè yon lekòl ansanm avèk ou? Si w wè m pa denonse w sou radyo, se paske tout moun nan lemond gentan konn ki asasen ke w ye. Mechan! Mechan! Jòj m garanti w, si Rose se te ti sè m li te ye, ti sè manman m, òf ti sè papa m, oubyen ti sè. Yon sèl bagay nou pran kouray, nou konnen anlèvman de legliz, au son de la trompette legliz la gen pou l anleve, ou pral jije pou rakonte krim ke w fè. E nou voye mesaj sa espesyalman bay mesye Jòj. Jòj mari sè Woz e m swete ou pap viv lontan dènye po m fin avè w Jòj kriminèl ke w ye kòm mwen pat nan kay la m pa konn vi w tap mennen avè sè Woz men m tande deklarasyon yo Woz gen pou l vin chèche w paske w gen pou w al tribinal ansanm avèk li pa panse w ap pran lajan Woz yo w manje yo nan lajan l chante yo lajan l konpozite l chante yo w manje yo epi pou al ke satan beni w. Ke satan pwoteje w, ke satan defann kòz ou, paske nan lanfè kote w pral tonbe a, se pa de twa demon ou pral rankontre k ap bimen w, epi sa fè mal pou ou, konsyans ou pa anpè. Paske konsyans ou pral repwoche w, ou pral viv yon vi pase, ou pral santi tout sa w te fè Rose yo ta merite, ou ta merite mande l padon, men w p ap ka al mande l padon ankò, l deja ale nan senmityè. Men m pa gen, m gen konfyans an Bondye, e ou pye pou pye dèyè l, tande, ou pye pou pye dèyè l. La Bible dit, on n'a jamais semé le fruit du mal en abondance pour récolter le fruit du bien. Il faut qu'on a récolté ce qu'il aurait fait et ce qu'il aurait été semé dans son corps. E m swete tout moun ki rankontre a voice sa a, konplete l ansanm avèk voice Rose la anpi voye l bay Jòj. Antouka, dlo a koule nan je tout moun, men Jòj, dlo pral koule nan je w tou. Ke Satan beni w. Nan kondisyon sa w pa ka jwenn benediksyon Bondye.